Alò, nou chwazi yon dat avèk presipitasyon pa rapò avèk egzijans ponp finèb la. Paske pa bliye, Sonsonn pran bal la nan tèt. Ki anfle tèt la. Men depi lè, depi yon jou li gen nan mòg la, e ponp finèb la te di nou, egzijibleman, fò se yon antèman ki ta fèt pli vit. Si tèt la te anfle. Li t ap bay anpil san. San nou wè li te bay atè a, lè li te pran bal la, li pa t anyen. Devan san li bay lè l nan mòg la. Pou rezon sa a, nou pran desizyon pa la ponp finèb dayè, pou nou fè antèman an pli vit ke posib, ke m pral bay dat la la. Talè, m pral bay dat la talè. M ap gad si m ka jwenn Maj tou. Si tout fwa Maj ta vle plase yon mo, paske nou konnen Maj fè pati ekip la. Yè mwen chita ansanm avèk, yè, wi yè. Nou pran yon desizyon, jan m t ap di a, ki vrèman presipite, nan sousi pou nou ka fini avèk sa pli vit ki posib. Pandan m ap pale avè w la, talè mwen gen randevou pou ki se yon vèy. M gen randevou tou avèk kèk mizanplas ansanm avèk ponp finèb la. Nou gen rès mwayen fò n al jere. Antèman ap fèt demen maten. N ap live sou Facebook. Alò nou pran.